Kisa k fè albòm nan pa bon? Men avan tou, kisa ki tiye l? Jodi a nou fin pale w de jèn drillè sa ki se Bourik de Latalay, ki fenk soti yon albòm ki rekonèt sou non Drill Life. Anpil moun ap kritike pou kontni an ki vrèman chokan. Pou plis detay, kisa ki drill, trap, hip hop? Tout se yon eleman ki konstwi rap, men yo chak lage yon karakteristik diferan. Ok, ann fon ti chita sou drill. Drill, dat kreyasyon l se an 2010 nan yon katye ki twouve l nan sid Chicago, nan peyi Etazini. Drill te vin fè yon gran siksè atravè lemond nan lane 2012, pa yon atis ameriken ki koni sou le non Chief Keef. Drill. Drill karakterize pa lirik, se yon kontni odyovizyèl twoublan, chokan, vyolan e irepwochab. Anfen brèf, se yon kontni k pale de krim e vyolans. Drill, stil de rap sa a vini trè popilè nan ane 2019, 2020. An Frans, anpil atis tankou Gazo, Ziak, Freeze Corleone te konnen anpil gran siksè nan ane sa yo. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.